pral ekri a? Gad tout pwa m pral met nan Pou kisa m pral ekri? Pou tèt pwa a. Pwa di w la, ki kongo an. M ap veye w, on kongo ap vin manje ladan. Mwen menm. Vwazin kòman w ye? Pa pi mal non madanm. Kòman w ye? E lanwi? Vwazin, anvan m pale avè w, ou pa okipe? Non, m pa fè anyen. Ou fin fè tout travay ou? Tout, tout, tout nèt. Ou pa gen anyen w ap fè? Anyen vwa. Ok. Ou konn Mari Yolèn? Wi. Aye fout. Ou pa ka pa konnen l paske l sou katye a ansanm avèk nou. Anben jan w wè l la la, li gen move nòt. Depi w wè mari a fè sa, panm li pati pou 1 pou 2 yon nèg antre anndan. Banm zen. Ou pat konnen. M pat konn sa. Avoye yo manke kenbe l. Hey! Epi w te fout kenbe l. Si mari a te kenbe l jou sa m pa konn kòman m t ap danse. M t ap vin dèyè w, nou t ap danse, nou t ap lage zen atè. Hey! Mari a nik vire. Nèg la nik antre. Se Bondye k fè te gon fenèt dèyè a, gade, li fè nèg la vole lage kò l nan fenèt dèyè. Li entèlijan. Si l entèlijan, lè nèg la kouri, kounye a mari a menm antre. Men m pa ka di w si s on ti zòrèy ki di mari a, pran yon kase tèt dèyè. Anben sa w tande a cheri m nan si l pa kite, paske lè w wè yon nèg ap leve l pral travay. Li pral leve sak siman, li pral fè yon jounen nan solèy cho ap brase mòtye, epi vire l vire, ou menm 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 pou w rale yon lòt nèg vin ap plip plip ou anndan kay la. Ou wè sa bon? Hein? Èske w wè sa bon? Ou konn sa m ap fè? Kòm m wè l t ap lage anba, ban m al di l sa pou l pa fè zen. Kisa? Vwazin, sa w pral di l pou l pa fè zen an? Ah, yo di lestomak ou glise, lestomak ou glise vre, sa w pral di l la? E pa sa non, m ap fè w kite jouda. Sa m fout rayi avè w la, gad figi tenten an. Vwazin, ok, mwen avè w dezòm pèdi. Ok. Mezanmi, ou wè, ou wè, gad on tenten mesye, piga fi al fout lage m nan zen non. Gad on tenten. Ah. Lavi sa ap mennen nou. M pa konnen vre non kote lavi sa ap mennen nou. Ey, samdi ou pa t al nan mache? M pa t ale non. Men wi paske m wè m pa janm wè w samdi a. M pase tout nan ri pèpè a, tout nan ri chabon an, m pa janm wè w. Ou pa ka ret chita lakay pitit. Vye grenn bannann ou genyen, vye mayi nan tout jaden w pa pran anpe, ou pote nan mache a wa fè degouden. Oh oh. Mwen menm depi jou samdi a rive m pa ka ret chita vre. M pap ret chita lakay. Yo pap menm banm kòb pou yo, yo pap banm lajan pou yo. Anben se sak pwoblèm nan, pandan yo pap baw lajan pou yo a kounya lè pou achte yon gode diri byen chè. Ou pa konprann? Lavi vin twò chè. Ah. Epi kisa w ka fè frè m? Bon de tout fason chè pa chè, fò w ale nan mache. Bon okontrè si lè w chita lakay la lap pi mal pou ou, men si w al nan mache a lap pi bon. Wi, se sa. Wi pitit mwen, ou konn sa pou w fè. Ou pa ka touye tèt ou. Ou pa ka touye tèt ou. Pa pa pa. Eben wi. Marie-Yolène, kòman w ye? Bon ki bon van pran pitit, kòman w fè pase nan lakou isit? Dat m pa wè w. Kòmè sa w konnen k fè m vin la? Se vye pèl mwen an m ap chache lakay la, m pa wè kot ti nonm nan mete l. M vin prete pa w la pou m ka fè yon ti netwayaj dèyè a. Ah ah, e vre? Gad nan mouda zaboka a pou w wè, e la m ta piye l, gade si w jwenn li. Ey, ey, mwen m konnen w al nan mache jodi a wi. Non kòmè mache, m al nan mache non kòmè. Men w sòt tou, jodi a e jou mache, e pa kounya nou sot ap pale de mache la. Wi kòmè, m al nan mache non. Mezanmi vwazin mwen m bliye, mwen pou mwen menm m konn jodi a e jou mache. Ah, vwa, e pa okenn bliye, e enbesil ki nan je w. Oh! Vwazin kijan w fè pèmèt ou di m enbesil la? Pou w konnen e pa jou mache l ye pou w ap mande Maryolèn ki se. Enben m konnen men w pa gen dwa pou di m enbesil tou non, m pa, e bagay sa m rayi avè w la. Ou gon derespektan nan kò w, m pa renmen l ditou lakay ou non. Ah vwa, e pa derespektan. Epi tou, kou wè m di w yon ti pawòl, ou pran pòz ou vekse. Kounye a w tande gwo mo w ap di m ou menm? Ou tande ki gwosè mo w ap vin repete m? Enhen, enhen, ti mo ou konn di m m vekse, lè fini gade avan yè lè w te di m lougawou a, kounye a mwen menm m pa santi m vekse, mwen menm m pa santi m vekse. Sa k gen nan sa? Sa k gen nan sa? Gade ou menm kako w sou e vole w pral vole lougawou. Anh! Anh! Frè, kout yon kout sèso ak nan menm nan. Hey! Kout sèso menm. Granmoun konn bat granmoun. Granmoun, ou pa t ap gen zen sa nan men w. Kote w t ap jwenn zen sa nan men w? Ki zen m pa t ap gen nan men m nan? Hein? Sa sifi, di m ki zen. Granmoun konn bat granmoun. Ki zen sa sifi? Ah, ti tant, kote w pa t jwenn, kote w t ap gen zen sa nan men w, ti tant? M t ap gen mwen toude ken nan kò sa sifi. Ok, pral Oh, oh. Kisa l ye la? Oh, oh, Marie-Hélène w ap vin bat mwen, m ap pare tann nou tou wi. Apa sa sifi ap vole Marie-Yolène, Marie-Yolène. Marie-Yolène w ap vin bat mwen. Anben m ap pare tann nou, m ap pare tann nou. Ebyen l ap vini menm wi. Anben wi, kot frèt la? Sa w genyen w ap babye a la? Sa w genyen la? Sa w wè m genyen? Ou wè m ap kriye? Ou wè m ap kriye? E ou menm mwen ye? E kout sè sa w ap tann pou E ou menm mwen ye? Anben, Bondye fè m twò vou la. Ti tant ou pa anvi m vre. Si w te anvi m vre ti tant men kote m ye a la se kout sè sa w Li pa twò ta. Se kout sè sa w m ap tann. Li pa twò ta, sa sifi. Ebyen wi. Dayè ou konn ki bra m chofe. Ou konnen. Marie-Yolène, ti tant vin ap ban m kout sè sa w. Kote w konn tande granmoun konn bat granmoun? E pa de kòmè nou ye nan bouk la la. Ba nou kòmè. Ba nou kòmè. Sa k fè w pa mande l sa k fè m te di sa? Hein? Sa k fè w pa mande l sa k fè? E pa prezans ou la fi a kanpe la lè l te di m enbesil la, ou pa t tande? Bon e sa w ye vre? Ou pa tande? Kòmè, kòmè, Ou pa tande? Ou antò kòmè. Ou pa sipoze, moun pa di moun enbesil. Ou pa wè m te kanpe la m tande mo enbesil la m konnen si m pale sa ka fè. Enbesil la se youn Marie-Yolène. Men gade m pou wè, hein. M on bèl wòb ki sou mwen, men fi a jwenn mwayen on se vole m pral vole lougawou. I men, men, e sa k sou li a li menm? Sa se on bagay ki sou li la tou. Non, sa sifi. Hein? Ou gen mo di moun se goumen nou de, wi, sa sifi. Mezanmi, kòmè. Bèl twal mwen byen, byen, byen cho. Ou pa e twal cho k alamòd. Enbesil la se ou menm li ye. Silans, mezanmi, ban m fon ti pale, ban m fon ti pale. Bon, mezanmi, kòman fè nou ap nan joure toutan? On lè nou byen, on lè nou pa byen, on lè nou byen. Ou kwè kòmè Men fanm sa ap gen defo, Marie-Yolène. Ou menm ki pa konn kòman pou pale a moun. Mwen menm m pap foure bouch mwen nan. Talè la ou pral wè tèt nou ansanm la, nou de kòmè nou ye. E pa kounya, e pa kounya mwen menm. Mwen menm m ta bezwen gon antann se avè w m ta al antann. Mwen menm se ki antann m te avè w. Mwen menm. Mwen m pap janm met pye m lakay ou. Kite mele m. Oh, kite mele m. Mwen menm m pap janm, m konnen w pral dèyè m lakay la. Zafè ou. E sanwont ou ye. Ou menm ki sanwont. Sanwont. Sa sifi m ap veye w. M ap veye w sa sifi. Ok. Ala frekan. M konn kot m ap pran sa sifi.